Désir Venès Clenède Antoine, mesye, lese m di nou ke e se finalman ke Leta livre bandi Viv Ansanm yo vil Mirbalè ak Sodo. Tande byen sa m di an. Se tout bon vre ke Leta livre vil Mirbalè ak Sodo e prèske depatman Sant lan mesye bay bandi Viv Ansanm. Paske m ap gade atravè yon ti videyo, e pa videyo kote Jeff avèk Lanmò 100 jou ap mache nan vil la non. M ap gade yon videyo mesye, kote ke gen yon kòtèj machin. E kòtèj machin sa a, gen pikòp Zoe ladan l, gen Nissan Patrol ladan l, gen lòt kalite machin ki ladan l. Nèg yo debake prèske yon dizèn machin, nèg yo debake nan vil Mirebalais, e kote ke nèg yo ap fè limyè, gade limen etèn, limen etèn, nèg yo di ke chèf lan debake nan vil lan la. E lè moun yo panse ke se otorite nan leta ki debake nan vil la mesye, ebyen se chèf gang, ebyen chèf kanaran gwo lwa, e se lanmò 100 jou, nèg yo debake an tchang, an djang, an django, jan moun yo konn di bagay lan, avèk plizyè machin, Nèg yo deside mesye, ebyen pran kontwòl e vil Mirebalais. E m ap di bagay la ankò, KPT sa ki la, e PM Fils-Aimé ki la, Ramon Normil ki la, misyon an ki la, yo tout an swa p ap regle anyen serye. Nèg yo pa gen okenn volonte pou yo kapab rive rezoud sa ki la kòm pwoblèm. Mesye Désir Venès, Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Misye atravè yon ti videyo, misye avili e KPT an. Misye avili PM Fils-Aimé. Mezanmi, sa Barbecue di nan videyo sa, ke m pral gen pou m pote ba nou, pou ke m fè nou tande sa misye di an, Se yon wont lè ke m tande Barbecue e k ap avili swadizan manm KPT yo, e swadizan PM Fils-Aimé, swadizan wo grade nan lapolis lan, kote nèg yo ap voye negosye anba anba avèk bandi Viv Ansanm yo. Tande byen sa m di an. Kote ke otorite yo ap negosye, voye negosye anba anba avèk bandi Viv Ansanm yo. E Barbecue sèmante e l di ke, ebyen, olye ke l negosye avèk leta KPT anba anba, ebyen, li prefere gade mete tout fòs Viv Ansanm deyò, ke yo kapote KPT an. Paske yo di klèman ke Leta KPT a dwe negosye avèk yo anlè tèb, anlè tab, anlè tab lan. Sa vle di ke fòk tout moun konnen, fòk tout moun wè klèman ke Leta ap negosye avèk Viv Ansanm, paske jodi an, ke se Viv Ansanm ki se pi gwo fòs la pou m repete Barbecue. Mezanmi, m ap mande nou sa. Zanmi entènot nou yo, ki ap gade emisyon an la, an Ayiti, Marie Jasmin, Marie Nozifort, Marizana Xavier, Elinor TV, e tout lòt zanmi konn ap swiv emisyon e Men Sak Nouvèl, sou Men Sak Nouvèl, Blaise Info, Panyen Nouvèl, Vant Kalbas Info, Racine Nouvelle Haïti, Désir V News. Ban m di nou sa, m ap poze yon kesyon avè nou. E kesyon sa, mwen vle ke nou reponn nan kòmantè nou an. Tande byen sa m di an. M ap poze kesyon sa. E mwen vle ke nou reponn nan kòmantè lan. E si Barbecue di ke Leta ap voye negosye avè yo anba anba, kòm kwa, kòm si ke Leta ap montre ke y ap goumen kont bandi, alòske y ap voye 2 moun al negosye avèk nèg yo, ap pale avèk nèg yo, sa vle di se yon Leta gang, se yon Leta magouyè, se yon Leta koken. Jan ke sitiyasyon an ye la, Désir, Clenel et Antoine, zanmi entènot nou yo, Ayisyen ki an Ayiti, Ayisyen ki nan dyaspora, m ap poze nou kesyon sa a. M ap poze nou kesyon sa a pa vwa m. M pa konn si Désir ap dakò avè m, avè m. Men pa vwa m mwen menm Blaise Peterson. Èske, tande byen wi mezanmi, sa m ap di a, tande kesyon an byen wi. Èske nou dakò jodi an pou ke Leta negosye avèk bandi Viv Ansanm yo, ke yo mande nèg yo padon, ke yo mande nèg yo tanpri souple, kite moun yo retounen lakay yo. Èske n dakò pou Leta negosye avèk gang Viv Ansanm yo? Tande byen sa m di a. Ou di mwen èske nou pa dakò pou ke Leta degaje l bay pèp lan sekirite? An de sa yo, kisa nou aksepte? Èske nou pou ke Leta negosye avèk gang yo, pou ke gang yo libere ansanm de espas yo, pèmèt ke moun yo kapab retounen lakay yo, e pèmèt ke lavi kapab reprann, ou di mwens ke èske nou pou ke Leta derasinen demantle, deniche, demantle bandi ame yo. Ou menm nan kòmantè lan, wa di m kisa w vle e ki kote w kanpe. Marie Jasmin, Marie Nozifort, Marizana Xavier, Elinor TV e tout lòt zanmi pral gade emisyon sa. Désir Venès, gen palman peyi Lafrans lan. Yo vote yon rezolisyon kote ke yo di klèman ke Leta fransè li prè pou l kapab ede Ayiti sòti nan sa l ye la a. Bon, m pa konnen ki èd yo pral bay. Èske se pikòp? Èske se moto? Èske se blende? Èske se jilè? Èske se zam? M pa konn sa yo pral bay. Men Leta, palman fransè an, deside atravè yon rezolisyon pou ke yo kapab ede Ayiti sòti nan sa l ye la avèk koze ensekirite an. Desi Venès, sa gen anba je mon frère, Magalie Habitant, Profane Victor, Eleanor e Devalon, yo te devan kabinè, alò, yo te devan komisè gouvènman Pòtoprens la mon frère, sa gen anba je mon frère. Blaise Peterson, li pa on sipriz, jodi an sa n ap konnen la, li se konplo kominote entènasyonal la, e yo fèk kare kontinye ap pase n nan betiz, y ap pase n nan tenten. M kwè anpil nan nou, nou bezwen konprann sa. E palman fransè chita pou diskite, pou planifye, pou gade kijan yo kapab ede nou tout nou wè klè. Sa y ap fè n peye la se paske nou se yon peyi nwa ki te fè frekansite avèk jèn aj, nou te di ke nou lib, nou endepandan. Lafrans te fè n peye pou sa. Si n ap swiv, n ap wè bagay la vin plis dejenere. Se apati frekansite Edgar Leblanc Fils te fè sou tribin Nasyonzini, li te mande fòk yo restitye Ayiti lajan dèt endepandans lan, ke n konnen anpil vyolans fèt anndan peyi a pou li deja. Sou Jean Bertrand Aristide, gwo vyolans fèt pou sa, paske Jean Bertrand Aristide, ki te nan kraze lame, se vre, li te mande lajan sa a, men yo te soulve yon pakèt gwoup, yon pakèt regwoupman pou te ba l koudeta. E jodi a, pandan mesye sa yo, ki pa gen karaktè, ki san vègòy, se son dè kriminèl, ki vin la, ki vin pran pouvwa, ki san pwotokòl, ki san etik, yo ka di ke yo gen fòmasyon akademik, men fòmasyon akademik pou fè kisa? E sa li itil yo? Sa li itil peyi a? Paske rive nan nivo ke w ye la, kòm prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon, rive nan nivo ke w ye la, kòm premye minis, rive nan nivo ke w ye la, kòm direktè jenero, ou pa regle anyen. Pandan ou te pran peyi a a leta kriz, ou te di ke ou kab rezoud kriz lan, ebyen tout moun vin konprann nou tout nou se blofè, nou tout nou se vòlè, nou tout nou se asasen, nou tout nou se kriminèl. Blaise, nou tout bezwen klè, nan benyen toutouni pa gen kache lonbrit. Exact. Benyen toutouni pa gen kache lonbrit. Se di bagay la jan l ye a. Di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di l bonjou, l ap manje w. Rele l papa, l ap manje w. Rele l bòpè, l ap manje w. Lè konsa, ou rele l dyab, ou fini, ou konnen l manje w. Mesye ki nan konsèy prezidansyèl tranzisyon yo, mesye ki nan primati yo, nèg ki direktè jeneral lapolis, yo pa gen kenn anbisyon pou mete sekirite anndan peyi a, paske se vizavi de lenstabilite ki kreye pa gang yo ki pèmèt ke yo vin direktè jeneral lapolis, ki pèmèt yo vin konseye prezidansyèl, ki pèmèt yo vin premye minis, ki pèmèt yo vin direktè jeneral e ansanm òganis dekonsantre nan leta. Mwen menm, mwen kwè ke Blaise, on sèl bagay ki kab chanje sa k gen la a, se taboula raza. Taboula raza kiyès ki ka fè l? Se pa regwoupman politik yo pou dayè nan konsèy prezidansyèl ki la a, m pa kwè gon pati politik ki pa neye ladan l non. Egzat, egzat, egzat. M pa kwè gon gwoup nan klas politik lan ki pa neye ladan l non. Kounye a vin di m kiyès ke n panse ki nan klas politik lan ki kab chanje dòn yo ki la a, si n panse gon moun ki kab ki epanye. N ap soti ladan yo, nou pral tonbe ladan yo ankò, paske nou toujou rete kwè se nèg k ap fè politik anndan peyi a k ap chanje pwoblèm. Paske m ap tande w, m t ap tande yon konfrè ki di pwoblèm ke nou gen la se nèg politik yo ki mete nou ladan l, se yo pou rezoud li. Men èske yo gen volonte pou yo retire n ladan l nan? Non. Èske y ap janm retire nou ladan l? Jodi a se swa nou fè vyolans kont yo, nou goumen avèk yo pou n soti nan sa n ye a. Blaise, ou kòrèk nan kesyon Mibalè. Ou wè Mibalè? Se leta ki bay nèg yo Mibalè. Yeah, leta livre l, leta livre Mibalè. Leta li, wè mwen menm pran sa an chaj. Leta livre Mibalè. E lè m di Leta, m ap gade l pi wo nivo, m ap gade delege depatmantal sant lan, e m ap gade sèlman sa, m ap gade Leta nan pi wo nivo, KPT an, e Fils-Aimé, epi wo kòmandan lapolis lan, yo livre Mibalè. Moun Mibalè, m konnen gen anpil moun k ap gade m la ki se moun Mibalè ki ann Ayiti men ki oblije kite vil lan. Gen moun Sodo, gen moun Ench, gen moun Laskawobas. Se Leta livre Mibalè. E m p ap ba nou manti. M p ap ba nou manti. Ou wè jodi an la, sa m ap di a se yon verite ke l ye. Ou wè pou ke moun yo retounen Mibalè la, monchè l ap vrèman difisil. Menm jan avèk Kafou Fèy, menm jan avèk anpil lòt kote Désir, ke ekip Viv Ansanm nan pran Désir. L ap vrèman difisil Désir. E Leta sa pa sa. Blaise Peterson, Leta livre Mibalè pou plizyè rezon. Leta gade, li wè li gen yon kanapevè ki tounen yon sigarèt ki limen nan 2 pwent nan men l. Egzakteman. Li pa konn kijan ke l dwe manyen l. Ki se espas kote gang yo vize pou y al kase kou nèg ke yo di ki gen kòb. Lè l gade l wè moun Mibalè nan zòn Trianon, nan barikad ke yo mete nan espas sa a. Yo kenbe on minibis aprè Frédéric Océan, kòm delege depatmantal, te pran desizyon pou l t al nan dwàn Beladè pou l te kontwole on ansanm machin ke te genyen sispisyon sou yo ki t ap transpòte zam avèk katouch. Egzakteman. Pa bliye, aprè Leta fin genyen Kanapevè ki koke nan gòj li, li gen Miragwàn, Gran Sid peyi a koke nan gòj li. Yo anvi gangle ke yo pa kapab vizavi avèk Miskaden. Ebyen, Leta di. Byen ke yo ta fè anpil manèv desi pou revoke Miskaden. M ap ban m ti plezi. E ban m ti moso mon frè. Nèg, gade, nèg yo bezwen revoke Miskaden serye. Nenel Cassy mete tout pwa l nan balans lan pou ke minis jistis la revoke Miskaden. Klè Désir. Nenel Cassy mete tout pwa l nan balans lan pou ke minis jistis la Patrick Pélissier e Alix Fils-Aimé ki se bon nèg Nenel Cassy pou ke yo revoke Muscadin. Men kòm moun nan ni peyi an, yo kanpe avèk Muscadin e dyaspora kanpe avèk Muscadin e sa k fè ke yo pa ko revoke Muscadin. E anplis de sa Désir, anplis de sa mon frè, Malandren ki Pòtoprens yo, sansal ki Pòtoprens yo, swa ki nan KP oubyen nan Sale an, gade, yo wè, gade, yo wè ke jiskaprezan, si gen yon moun kòm otorite ke peyi a, moun yo renmen nan peyi a rele Muscadin. Paske yo menm nan Pòtoprens, e bagay krèy y ap regle, bagay krèy y ap fè nan otèl yo, y ap gagote lajan, alòske Muscadin avèk mèg mwen ke l genyen, l ap goumen kont bandi nan peyi a. Sa vle di, men sinon, nèg yo t ap revoke Muscadin deja Désir Venès. Yo t ap revoke l deja mon frè. Yo t ap revoke l. Ebyen, Blaise Terson. Lè nèg yo wè Miragwàn koke nan gòj yo, yo gen Kanapevè koke nan gòj yo deja, yo gade yon towo ki ap vin la, ki rele Frédéric Océan, ke yo fèk mete, ki pran yon desizyon tout delege, vis delege ki te pase nan sant peyi a pa t ka pran, pou ale Beladè ke nou tout konnen se youn nan pwen fwontalye ki anvayi peyi a atravè dwàn Beladè avèk zam, avèk katouch, swa k soti Lèzetazini an tranzit rive Repiblik Dominikèn pou rantre an Ayiti, pou alimante ke l te 400 Mawozo, ke l te Taliban, ke l te Gran Grif, ke l te 5 Segond, oubyen tout gang yo anndan peyi a. Ebyen Leta di 1, li tante al kowonp delege depatmantal la pa chofè direktè dwàn Beladè a. Delege depatmantal la, ki petèt gen sans sèvitè, ki anvi sèvi, men m wè nan dènye moman la, sanble misye vle obeyi. Misye denonse nèg yo, misye di nèg yo, li pa bezwen 250 mil goud ke y ap ba li kach la, ke yo vote ba li kach la, li fè arete chofè a. E aprè sa nèg yo te menm pwomèt li ke se chak mwa y ap ba l 250 mil goud lan. Apati de la, Leta di bon, ba l bay bandi yo fevè pou yo rantre, pou yo moutre moun Mibalè yo pa kab fè rezistans fas avèk gang yo, pou moutre se gang yo ki pwisan. Aprè sa, l pa pwoblèm non. Paske li twò klè. Ann gade senaryo ki pèmèt evazyon ki fèt nan prizon sivil Mibalè a. Tout tan w ap tande, ou pa tande nan tout dènye moman yo, Mibalè se youn nan zòn de rezistans anndan peyi a, nan depatman sant peyi a, nan Gran Nò a. Se sa k fè ke nèg yo pa t rantre tou. Pa t gen tan rantre. E se youn nan kote ki te pi safe nan le tan Désir. Lè w di depatman sant, depatman sant an antye, e youn nan kote ki te trè safe, trè rezève pou peyi a. Kòm Leta se tout yon plan ke l genyen, paske m wè gen yon jounal, èske se pa Le Nouvelliste ki te ekri depi dan lèzane 2010? Exact, Le Nouvelliste, yeah. Li te klè ke l te di, moun yo pa lakay yo nan centre-ville. Vous n'êtes pas chez vous au centre-ville. Pòtoprens, wi, ale vle di, alepòk. Nan 2010. Paske tout moun ki te nan centre-ville yo, li te di yo pa lakay yo. Sa vle di, yo te gentan konnen plan, yo t ap mete moun yo deyò. Kòm depatman Lwès la gentan fin pran deja, li ale Gran Nò, ki regwoupe a la wotè de 5 gran depatman anndan peyi a. Leta di bon, y ap pase pa depatman Sant, paske li rele Sant, yo aranje yo, yo di mesye fè fòsin ladan l. Lè yo fin libere prizonye yo, pa gen pyès echanj ki fèt fas avèk bandi yo ki te vini. Yo fin libere prizonye, epi kèlke zè pli ta, ou pral tande lapolis di w ke l repran kontwòl prizon an, pandan tout prizonye fin nan lari. Èske nou konprann kontras ki gen la a? Malgre deplwaman lapolis vin fèt, materyèl pa janm rive. Se jis nan dat 9 ke m wè ke lapolis lan ap fè chantaj, moutre kèk ti bwat katouch ki rive al jwenn lapolis. Pou yo batay kont gang. Pandan yo te gen tout posiblite pou yo te fè sa nan tan avan yo pa t fè l. Yo aranje yo kite sitiyasyon difisil. Se leta ki bay nou bay. Ban m yon ti moso pandan de bwat katouch la Désir. Èske w konnen Désir mon frère, leta voye kèk bwat katouch bay polisye m pa konnen nan ni peyi an. Leta fè foto, fè pwomosyon di oh l voye, yo voye materyèl katouch bay polisye yo nan Nip wi mesye. Nan sant. Kòmsi, wi nan, wi nan sant, li te nan sant, e nan sant. Depatman sant. Ah e nan sant? Depatman sant, Mibalè. Pou sa leta fè pwomosyon la? Men gade, gade de tenten, ala de salopri mesye nan yon peyi. Kòmsi la pou leta voye de twa bwat katouch bay polisye ki nan konba, leta fè foto oh, remiz de materyèl, sesi sela avè, avè, mezanmi, men nou salòp anpil hein. M ta di w kout vouzan pou nou wi. Vouzan pou KPT, vouzan pou primati, vouzan pou lapolis wi. Se kòmsi m ta di w Dezi Venès, mwen gen madanm mwen, m gen pitit mwen, mwen dwe ba yo manje, m dwe pran ka yo, epi lè m fè sa, m ap di a ou konnen, a monchè m te ba madanm mwen kòb pou l te al fè mache, pou l te fè manje pitit mwen wi. Kòmsi pou mwen menm m pa t dwe fè sa. Leta bay polisye yo materyèl kòmsi 4 pou y al goumen, leta, gade sèvis kominikasyon an, o, leta bay remiz dè materyèl avèk. Mesye, nou salòp anpil men, nou sangwen salòp anpil. Vrèman salòp, salopri ke ni anpil mesye. Hein? Blaise Peterson lòt bagay ke leta fè ankò pou jistifye aksyon ke gang yo fè nan Mibalè, nèg yo fin kraze prizon, yo touye plizyè dizèn moun nan Mibalè, Mibalè tèlman gen sant santò ki ap degaje ladanl, moun yo ap poze tèt yo kesyon, kisa kap pase pa rapò avèk sitiyasyon ke yap konnen la tèlman gen sant santò Pwoblèm kap degaje. Pwoblèm sanitè k pral rive. Anpil pwoblèm. Lè w rive nan yon sitiyasyon konsa. Ou la la. Ou pral tonbe nan yon sitiyasyon la, malerezman, dezole Blaise. Ou pral tonbe nan yon sitiyasyon ke moun pral malad e ou gen lopital ki pa ka fonksyone nan espas la. E se menm leta ki aranje yo wi. Ki te ou konn sa k pase? Aprè nou fin kraze prizon an, moun yo ap repran konfyans. Paske E Océan Frédéric, li ap met presyon nan do Delinboyer avèk nouvo komisè prensipal Mibalè a ki rele Jean Mathias David pou wè si yo kab pèmèt ke moun yo retounen. Enben leta di nèg yo vin konsolide aksyon ke n te fè nan prizon an. Jeff Canaran, kòm se taliban mawozo ke l te ye, pase pran lanmò 100 jou, monte nan divès ri nan Mibalè pou nou moutre se nou ki chèf, se nou ki gen kontwòl vil la. Se sa ki fèt, se pa anyen ki fèt non. Se Leta wi ki vin konsolide aksyon ke l te fè avèk bandi yo. Kòmsi Blaise Peterson, pou bandi sa yo kite espas yo avèk ti sòlda ke yo genyen, yo rive, yo pakouri divès ri nan Mibalè, Lapolis pa poze kenn aksyon. Kisa k koze plis pase 15 kilomèt ak santrevil la ke lapolis ye? Mwen m anvi konprann. Petèt, ou menm avè m gen dwa pa konprann sa k ap pase a, men gen de moun ki ap gade, ki ap tande la, k ap gen eksplikasyon pou yo ban nou Blaise Peterson. Magalie Habitant, Prophane Victor, e Devalon, pa vre? Konsa misye rele? Elionor Devalon. Elionor Devalon. Misye te, nèg sa yo te debake nan pakè Pòtoprens pou yo te tande yo. Men, yo pa tande mesye yo, paske tribinal premye enstans de Pòtoprens pa t resevwa, pa t ko resevwa dosye mesye yo. Sanblerè se yè, selon Mèt Palvin. Se yè pandan mesye yo ap rive, mesye dam yo alò, ke yo resevwa dosye mesye dam yo e nan nivo e tribinal premye enstans de Pòtoprens. Selon enfòmasyon, mesye yo gen randevou pou lendi ki ap vin la pou yo retounen nan pakè de Pòtoprens pou yo kapab fè odisyon an. Men, lè w tande Magalie Habitant, ou tande Prophane Victor, yo konfyan. Yo di ke y ap libere apre 88 jou yo pase nan dcpj nan detansyon prevantiv pwolonje. Selon yo, se abi ke yo fè yo. Ok? Dosye yo vid, dosye yo pa gen anyen, selon Prophane Victor ki te fè yon ti pale nan mikwo laprès ak tout Magalie Habitant nan espas la, ou wè mesye dam yo trè konfyan Blaise Peterson. E Claude Antoine, mon frè, byen ke w t ap soufri kèk tan avè nou la, men ou konnen nòmalman fò n bay enfòmasyon avèk zanmi entènot yo. Pa bliye nou jan m di an, e paske nou blije di bagay la klè, paske mwen menm Dezi avèk ou m Dezi Claude Antoine, mesye, mesaj yo vin jwenn nou anpil, paske m ap gade gen zanmi k ap di mesye Blaise Désir, bon, pèp la pa kapab ankò, yo pa ka reziste ankò anba aksyon bandi yo, e Leta aksepte fè kò avèk bandi Viv Ansanm yo, ke jodi an, si Leta wè ke li pa ka rezoud pwoblèm nan, ke l negosye avèk bandi yo, e Babekyou mande fòk yo met yo sou tab la, pa negosye avè yo anba tab lan, enben Blaise, pase mesaj lan, e mande si leta pa ka rezoud sa k gen la, èske leta e ka omwen antann li avèk pitit gason yo, paske pa bliye, KPT a se papa e Viv Ansanm, paske se Viv Ansanm ki fè KPT a la jodi a, paske si yo pa t mete Ariel Henry deyò, pa t ap gen KPT a jodi a avèk 9 vòlè sa yo, 9 kamoken, 9 salòp, salopri sa yo, m si e sèten ke E yo pa gen enterè pou kapab rezoud sa gen la kòm pwoblèm. Yo prefere ap fè bandi yo pran zòn touye moun, kòm kwa ke moun, kòm si yo ap fè yon bagay serye. Jodi a rete sèl Kanapevè nan zòn metwopolitèn nan ki poko pran pou bandi poko pran. E moun Kanapevè se vre ap fè de rezistans, men ann di klèman Désir Venès, èske Kanapevè ka kenbe pandan konbyen tan Kanapevè ka kenbe? Pandansetan, ou gen yon ki bann vòlè anlè nan Musso, Dèma 60, 9 nan Vil lakèy, youn nan Primati, yo pa vle gen anyen serye, e sanwont yo pa wont pou yo di ke y al travay chak maten. E m ap gade Désir, Claude Antoine, mesye, m ap gade nan ki nivo ke mesye dam nan KPT yo mechan, mesye. Kòman ke yo malonèt, mesye. Pou ke nèg yo pa pran gen anyen serye, pou Smith Augustin, konseye ki enplike nan skandal koripsyon BNC a, pami youn ladan yo. Misye gon delegasyon 14 manm nan delegasyon ki moute Etazini avè l. E 14 moun sa yo konn sa k pase? Yo jwenn pè diyèm ant 3 ak 4 5 mil dola ameriken. Tande byen. Ant 3 ak 5 mil dola ameriken ke 14 moun sa chak grenn benefisye nan pè diyèm. Poukisa w tande? O m tande Smith Augustin, li vin rankonte Luis Almagro pou gad kesyon koperasyon Ayiti. Manti. E menm Smith Augustin kòm konseye prezidan, li menm pou tèt pa l la prèske fè 10 mil dola ameriken nan pè diyèm. E nèg yo kòmsi fè yon ansanm de moun yo fè pè diyèm e pèmèt ke yo benefisye yon ansanm de viza. Lòt bagay ankò Désir, m ap gade Mathias Pierre, Mathias Pierre, mesye, Mathias Pierre se yon wont wi mesye. Gen nan laj yon nèg rive mesye, se wont wi mesye. Mathias Pierre ou konnen ki te nan ki te responsab minis kesyon eleksyon sou Jovenel, gon 40 milyon de goud si m pa twonpe m ki fè fwon. Mathias Pierre pa janm bay detay sou li. Mathias Pierre, li te nan Jovenel, 40 milyon fè fwon, li te nan Ariel, li fè kòb li, kounye a li nan KPT, Mathias Pierre nan delegasyon avèk Smith Augustin vin jere kesyon koperasyon. Sa di peyi sa a, li pa gen wonn pòt ke l ap fè avèk bann vòlè sa yo. De ti granmoun sa yo ki fin souse peyi an, yo mete madanm ak pitit yo aletranje epi y ap fè kòb sou do peyi an. E yo gon paspò diplomatik nan men yo, nenpòt lè peyi a kraze, piw, yo pran avyon moute Etazini, byen al Kanada, byen Lafrans. E m ap gade nan yon foto tou, yon nèg tankou Frantz Elbé, te nan delegasyon an chita. Sa vle di la Frantz Elbé te reprezantan Ayiti nan OEA. N a konprann jodi a, lè yon nèg DG lapolis, lè yon nèg minis, lè yon nèg premye minis, e jodi a menm de konseye la, nèg yo pa gen okenn enterè nan Ayiti. Paske nèg yo ap veye, y ap pran kòb yo, Peyi a pap janm chanje, yo pa gen ide chanje peyi an. Lè bagay la vrèman konplike, y ap pran avyon yo, y ap peye tikè yo, epi yo kite Ayiti a kraze. Mwen menm m pa vle di nou sa. Chanjman Ayiti an Désir, m wè l lwen. M pa di pa posib non, men mwen wè l lwen. Men si se avè bann vòlè ki la nan tèt peyi an, li poko ap fèt. Claude Adam Antoine, kòman nèg ye mon frè, piske jan m te di talè an, nan koze e nan koze ki gen pou avèk Mibalè an, monchè, jan m te di an, m ap gade yon kòtèj machin, he, m pa konnen machin sa, lè m panse se te, m panse se te Ramon Normil ki te, Ramon Normil ki te rive, m panse se te PM Fils-Aimé ki te rive Mibalè, m panse se te youn nan konseye ki te rive Mibalè, monchè, lè m gade genlè se Jeff Golois tout lanmò 100 jou debake avèk yon kòtèj machin nan Mibalè. Claude, kòman nèg ye mon frè? Li pa yon sekrè pou pèsòn, Blaise Peterson, bandi ak zam yo menm yo sanse, m kapab di, vrèman pran kontwòl depatman sant peyi a, pi presizeman ba Plato Santral, Mibalè, e kòtèj sa w ap pale de li la, Blaise Peterson, ki gen tout kalte machin ladan l, Genyen, m kapab di, tout kalte machin gwo figi yo, enben, ki ap woule nan kòtèj sa, e genyen tout kalte, yo ap fè tout kalte je limyè ki kapab fèt nan machin yo. Enben, Blaise Peterson, ou te kapab konnen se vrèman se yon premye minis ki ap rive, ou te kapab konnen se swa yon DG, yon direktè jeneral ki ap rive nan espas sa. Enben non, non, e kòtèj sa ou remake la, enben se, m kapab di, e se 2 chèf, yo menm gang, yo menm ki swa nan nivo Kwadèboukè, ou di mwens nan nivo, m kapab di Kanaran, enben se 2 chèf gang sa yo menm ki ap penpennen nan Plato Santral. Nan nivo Mibalè, enben li pa yon sekrè pou pèsonn ankò, li pa yon sekrè pou pèsonn, enben pou kwè li la Blaise Peterson, mesye sa yo, mesye e chèf gang sa yo, yo menm avèk tout, m kapab di ekip yo, Men pou kwè li la, yo pran kontwòl vil Mibalè. Yo pran kontwòl vil Mibalè nèt, pa gen pyès moun ki ap vin fè w konprann ke lapolis li menm li pran kontwòl a 80 pousan, a 90 pousan. Enben, selon sa ke nou menm nou ap konstate, selon sa ke nou menm nou wè, enben, Blaise Peterson, nou kapab fè dediksyon an, enben, pou n di byen ke, enben, pou n di aklè, gang yo, gang yo, yo menm yo pran kontwòl Mibalè nèt. Pran kontwòl Mibalè, e si nan tan avan yo, se te, m kapab di, ti gang a sapat yo, yo menm ki te rive, ki t ap simen dezagreman, ki t ap tire kout bal tribò babò, ki t ap kraze, ki t ap boule, ki t ap piye, enben, nan jou sa yo la, enben, se, m kapab di, se gwo chèf, se gwo chèf gang yo, la a n ap pale de Jeff Kanaran avèk Lanmò 100 jou. Men se yo 2 a, yo 2 a menm ki rive nan yon kòtèj, nan yon kòtèj nan nivo Mibalè pou fè, m kapab di, wè ke yo menm yo gen kontwòl vil la. Yo gen kontwòl vil la, men Blaise Peterson nan moman sa yo la sitiyasyon li menm, li toujou, li toujou rete kawotik, li toujou rete, m kapab di, difisil nan nivo depatman sant peyi a, sitou nan nivo komin Mibalè avèk komin Sodo e pa rapò avèk atoufè sa yo menm ki ap taye banda e yo menm ki ap louvri jipon yo jiska moman n ap pale la, ki ap taye banda, louvri jipon yo nan nivo Mibalè avèk Sodo e pa genyen anyen ki fèt, pa gen anyen ki di la pou wè kòman w kapab repouse e malfra sa yo pou manb nan popilasyon li menm li kapab retounen. E m t ap tande w toutalè Blaise Peterson, e retounen moun sa yo nan nivo Mibalè li, bon nou pa di li enposib men jan nou kapab di atoufè yo menm yo gentan pran kontwòl sa, bon Blaise li p ap fasil, li p ap fasil e pou moun ki t ap viv nan nivo Mibalè yo retounen al viv lakay yo pèzibleman, sa ki, sa ke kay yo menm yo pa boule, enben Blaise Peterson, e nou pa di li enposib, men li yon ti jan difisil, li yon ti jan difisil pou wè e jan aktivite yo menm yo te ye nan nivo Mibalè, nan nivo Sodo, èske aktivite yo menm yo pral retounen konsa ankò, e selon sa nou menm ke nou wè, selon sa ki ap rive la, e nan nivo Mibalè, enben gen anpil moun, anpil moun yo menm ki p ap deside retounen nan nivo Mibalè paske, enben, gang yo menm yo achte, m kapab di sant vil Mibalè lajan kontan e yo kontinye ap taye banda, yo kontinye ap vire tounen nan nivo Mibalè pou jiska moman n ap pale la, enben, Blaise Peterson, sitiyasyon li menm ki ap dejenere de jou an jou, m kapab di nan nivo depatman sant peyi a, sitou nan Plato Santral. Men genlè Claude Antoine depi aprè lanmò e polisye UTAG lan, an palan de Gary Luma, e m kwè se te nan kòmansman semèn nan, genlè depi aprè sa, lapolis genlè tou bay vag nèt wi, paske m pa tande anyen, apa de bandi yo k ap, k ap, k ap kòman, k ap taye banda yo, Lanmò 100 jou, e Jeff Kanaran, bandi yo k ap taye banda yo nan Mibalè, kòmsi, m pa tande anyen menm non, kòmsi m ta di ke omwen, m ta tande menm, menm se ta yon manti, hein, menm se ta yon manti nèg yo ta bay moun, yo ta di omwen, yo fè yon ti atak, men genlè lapolis, gade, genlè leta livre anba nèt wi, paske m sonje resaman kilè, m kwè se te mardi oubyen mèkredi, m kwè lè yo te al pran, lè yo te al rekipere kadav e polisye Gary Luma, e m tande te gen ranfò ki te al jwenn pou, ki te al jwenn nèg ki te la deja yo, e te gen nèg ranfò Pòtoprens ki te rive, te gen ranfò, e te gen ranfò Kap Ayisyen ki te rive, men genlè e pa vre paske m aprann ke a distans ke e polisye yo ye avèk vil Mibalè a, se nenpòt 15 kilomèt si m pa twonpe m, yo vrèman lwen vil Mibalè. Sa vle di ke leta ba nèg yo taye banda yo nan Mibalè. E nèg yo ki, e nèg yo ki lajistis, ki jij nan tribinal yo, e nèg yo ki majistra. Désir, Claude Nader Antoine, m pa konn si w wè ti videyo sa non mesye. Kòmsi m wè ti videyo Lanmò 100 jou di li depite Kwadèboukè. M anvi wè sa non. Bon, misye plis ke depite, misye prezidan peyi a menm, Blaise Monchè. Bon, se depite, misye pa konn, misye pa konn pouvwa l. Ou wè ti, ou wè ti videyo sa, Claude? Wè, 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 wè. Misye di se li menm ki depite, li k majistra Kwadèboukè, nan ti videyo sa, wè. Nou remake videyo sa. An nou avanse non, mon frè, paske m p ap ba w manti. E sa misye di a, gon pa de verite ladan l, Désir. Sa m ap di a, moun ka konprann sa m ap di a trè mal. E Claude ka temwanye sa. Èske w konnen depi se zòn kote bandi yo kontwole yo, moun nan zòn sa, moun nan zòn yo pa gen pwoblèm, y ap fonksyone nòmalman? Fonksyone bèl, fonksyone bèl menm. Depi se zòn kote ke bandi yo kontwole, moun nan zòn sa yo ap fonksyone san pwoblèm. Moun yo aksepte viv avèk bandi yo nan zòn yo. Sa m klè ladan l. Sa m klè ladan l. Lòt zòn k ap fè rezistans yo, se yo k nan pwoblèm. Men ale Vilaj de Dye la bòdè w ap wè. Vilaj ap fonksyone nòmalman. Ale Kafou la, w ap wè Kafou ap fonksyone nòmalman. Ale Tibwa la, l ap fonksyone nòmalman. Ale Kwadèboukè la, l ap fonksyone nòmalman mesye. Ann avanse, w t ap di yon bagay wi. Si w fè yon kout tèt Kanaran, m ap ajoute pou ou, si w fè yon kout tèt Kanaran, 11 è minwi, si w ta gen yon grangou ki pike w Blaise Peterson, m p ap ba w manti, w ap jwenn machann. W ap jwenn machann 11 è minwi, wi, w ap jwenn machann ki ap fonksyone, ki ap vann, machann ji, machann manje, machann ki fè lòt bagay ke moun kapab manje tou, e nan perimèt sa yo. E de menm tou pou lòt zòn ki viwonnen espas kote atoufè yo menm yo menm yo ap fonksyone, yo ap taye banda yo jodi a. Enben moun yo, yo menm yo reziyen yo, yo oblije rantre nan fòma. Yo rantre nan fòma a pou kapab fonksyone e efektivman, enben nan zòn sa yo, aktivite yo menm yo fèt san pwoblèm. Moun yo, yo menm yo soti lè yo vle, yo rantre lakay yo lè yo vle, yo fonksyone avèk machin yo vle, yo vire jan yo vle. Yo vire jan yo vle, e Blaise Peterson, jan w t ap di l, efektivman, kote ke, enben, m kapab di, bandi sa yo menm yo ap taye banda, tankou Kwadèboukè, Kanaran, Vilaj de Dye, Site Solèy, e zòn Kwadèmisyon, zòn Chada, tout espas sa yo, e li pa gen, m kapab di pa gen lajounen, pa gen lannwit nan espas sa yo, e kote ke, enben, moun yo menm yo, yo rantre nan fòma, yo rantre nan fòma a, e pou yo kapab fonksyone, e sa tou ki pèmèt moun yo menm tou ki fè ti aktivite yo, ti moute desann yo, e de tanzantan nan perimèt sa yo, e pa gen twòp pwoblèm Blaise Peterson, e jan w t ap avanse avèk, m kapab di, e pawòl sa. Ann tounen Mibalè a non frè m, ann tounen Mibalè, Mibalè se te yon ti paramèt nou te ouvè, ann tounen Mibalè frè m, paske Mibalè a l enteresan anpil, e jodi a pou jan leta livre a klè, e vil Mibalè, Sodo, e prèske tout sant lan nèt prèske pèdi kounya la. E wi, e si pa genyen respè, pa genyen dilijans ki fèt jodi a Blaise Peterson, e wo plato a, e se li menm ki pral nan vizè, m kapab di atoufè. Se li menm ki pral nan vizè atoufè. Lè m di wo plato, m kapab rantre Toumond, m kapab vin avèk Ench, m kapab rantre plizyè lòt komin, yo menm ki nan wo plato santral. Enben, si e sèlman si leta santral, ou di mwens otorite yo, si yo gen volonte a, si yo gen volonte a, enben, wo plato a li menm, li kapab rantre nan lis teritwa pèdi kote ke Mibalè, li menm ki nan ba plato avèk Sodo ki nan ba plato, yo menm ki gentan rantre nan lis teritwa pèdi. Enben, aprè ke m kapab di gang yo, yo menm yo fin chita, yo chita kòrèk nan nivo Mibalè, jan w t ap di toutalè a, e nan, m kapab di nan pakè, se yo menm, nan biznis moun yo, se yo menm, sou plas la, se yo menm, nan divès ri, se yo menm. Kidonk, se yon Mibalè, Blaise Peterson, nou kapab di, e ki livre nèt, ki livre nèt, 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 nèt bay gang sa yo, e pou yo kapab taye banda, e pou n di byen, Blaise Peterson, Désir Venès, enben, Leta, wi, se Leta ki vrèman, ki livre Mibalè. Sa pa gen dout ladan l, pa gen asòti de la, e tout moun wè l aklè, ou pa bezwen mete linèt pou wè sa, ke se Leta li menm ki livre ba Plato Santral bay atoufè ak zam yo, paske e sa li menm, yo te di l, yo te di l ke y ap rive talè, e Leta li menm pa janm mete, m kapab di, sa pou kontrekare yo, malgre yo menm yo te fè deklarasyon, yo te di y ap rive sou Mibalè, Leta pa janm di anyen, men malgre tou, yo menm yo fè fòsing, yo rive, yo rantre, yo chita, yo taye banda, pou kouwè li la, se konvwa machin, se kòtèj ki ap penpennen nan nivo Mibalè, kote ke se chèf gang yo menm ki ap taye banda, ki ap louvri jipon yo nan nivo Mibalè. Men jan w di l la Peterson, si e sèlman si otorite konsène yo pa pran sa an chaj, wo plato a li menm kounye a la, se li k pral nan vizè atoufè ak zam sa yo pou kapab rantre nan espas sila yo, sitou vil Ench. Dezi ann avanse non avèk Claude Nader Antoine. Trè byen, e Claude Nader Antoine, sitiyasyon ki genyen nan depatman Sant peyi a, li pote anpil enkyetid, prezans mesye yo avèk defile ke yo fè avèk divès machin, mache a pye, danse e nan vil Mibalè. Paske mesye yo di yo te konn ba yo defi e pou yo te rive bò plas, bò plas Mibalè oubyen nan yon zòn nan Mibalè men yo kite plas la dèyè, y ap file yo prale e n gade nan yon videyo ke n wè mesye yo nan zòn konsila dominiken, e konsila dominiken e pou Beladè, nèg yo nan espas sa. Èske n ta ka di pou jounen sa a menm, pou jounen vandredi a ke n ap pale a, prezans bandi taliban mawozo yo toujou fè remake nan Mibalè, selon sa w gen kòm detay? Èske prezans yo toujou lotbò a? E jiska jounen sa a, jiska jounen vandredi a n ap pale ansanm avèk ou la Désir Venès, selon tout dènyè enfòmasyon ki rive jwenn nou, enben atoufè ak zam sa yo menm yo toujou nan depatman Sant peyi a. M t ap pale de dèyè kwa paske Mibalè, alò bandi yo menm yo t ap fè kwè ke yo te ba yo limit yo, yo pa ka travèse, m kapab di rantre Mibalè pou ta menm rive dèyè kwa, enben se te egzakteman dèyè kwa yo te ye. Se te egzakteman dèyè kwa yo te ye, sitou nan videyo ke ou te ou kapab konstate ke kote Lanmò 100 jou t ap pale, aprè Jeff Gros Lwa li menm li te vin rantre nan videyo a, la se te egzakteman dèyè kwa. Dèyè kwa, enben pou jodi vandredi a la Blaise Désir Venès Blaise Peterson, e jan w mande m, jan w mande m, m kapab di selon tout dènyè enfòmasyon pou jounen vandredi a ankò yon fwa, enben atoufè ak zam sa yo, yo toujou nan nivo Mibalè. Yo toujou nan nivo Mibalè e nou kapab di la, enben egzakteman yè, yè nan Mibalè, enben atoufè sa yo menm, yo touye epi boule yon sekirite nan lopital Mibalè. Wi, nan lopital Mibalè a, enben bandi taliban mawozo yo menm, yo, m kapab di, touye epi boule yon ajan sekirite li menm ki te nan nivo lopital Mibalè a. Enben, se yon fason pou m di w, e malfra sa yo, yo menm jiskaprezan, yo ap komèt move zak, yo ap komèt move aksyon nan sant vil Mibalè pou jiska moman nou ape pale ake nou la. Sa vle di sitiyasyon an toujou rete difisil, selon sa w pataje avèk nou e ak enfòmasyon ke ou menm kòm jounalis ou konfime ak verifye. Nèg yo touye yon ajan de sekirite ki t ap fè rezistans toujou nan lopital IHM e lopital inivèsitè de Mibalè. Mesye yo touye yon ajan de sekirite. Men enfòmasyon ki te fè kwè ke pèsonèl medikal ak tout pasyan yo te evakye kite lopital la e te gen yon pati ladan yo ki te rete? E kite m di w, pa gen moun, pa gen moun vrèman ki rete nan lopital sa ankò Désir, e paske sitiyasyon li menm li te vin li rive nan yon moman la li dejenere nèt, swa pasyan oudimwens responsab yo, e Désir Venès yo te oblije retire kò yo, yo te oblije retire kò yo nan lopital la, nan lopital Mibalè a paske sitiyasyon li menm e li te vin rive nan yon moman la ke moun yo menm yo pa t ka sipòte ankò. Yo pa t ka sipòte ankò, e fwapman ki te genyen, kalite kout zam ki t ap tire, e jan mesye yo menm yo t ap rive e nan espas sa, enben, nou kapab di swa pasyan oudimwens responsab, moun ki nan lopital la, moun ki konn ap fonksyone, ki konn ap travay nan lopital la ou menm, yo pa t deside rete. Yo pa t deside rete, se vre, te gen, nou kapab di nan tan, nan jou avan yo, te gen ti rezistans ki t ap fèt bò kote moun sa yo, men apre, nou kapab di w sitiyasyon li menm ki vin rive nan yon moman la Désir Venès, e li trè, trè, trè konplike, enben la, m kapab di responsab lopital Mibalè a li menm, enben tout moun yo, yo te oblije kite espas la, vide lè lye, enben sekirite yo, bon, sekirite yo menm ki te kapab toujou rete nan espas la, enben malfra yo menm ki rantre yè e ki touye epi boule ajan sekirite sila nan lopital Mibalè. Trè byen, Claude Naider Antoine. Men, nou wè tout otorite ki nan Mibalè yo ap pale, ke l te responsab lapolis, ke delege depatmantal. Majistra Mibalè a, nou pa tande l. Ou menm ki petèt nan lari, pa aza ou tande, ou tande yon. E pa Locha lagè? A wi, men se te majistra Locha. E se te nèg ki te tout tan ap goumen. Pa e nou wè misye plonje nan yon blakawout, nou wè misye plonje nan yon silans. Ban nou gade avèk Claude Naider pou nou konnen ki kote majistra Locha fè. Ou gen ti detay, ou gen nouvèl majistra Locha? Menm jan nou menm nou ap bouske majistra Locha lagè la Désir Venès, enben se konsa tou e kèk moun yo menm ki kouri kite Mibalè yo menm yo ap bouske l. Se konsa tou, e moun ki t ap viv nan nivo Mibalè yo menm yo ap bouske l paske e menm pa telefòn, menm pa telefòn, e pa gen moun ki janm tonbe e sou, m kapab di majistra Mibalè a. Pa gen moun ki tonbe sou majistra Mibalè a, men nou kapab di e majistra Sodo a li menm. Majistra Sodo a li menm li te fè yon soti, li te fè deklarasyon. La, w ap pale de Marie André Ruth Thelus, majistra Sodo a. Majistra Sodo a, Marie André Ruth Thelus, li menm li te fè yon soti, li te pale avèk konfrè jounalis nan Radyo Telescoop, sitou nan emisyon Enpas, e li te fè yon ti pale nan emisyon sa. Men majistra Mibalè a Désir Venès, yo ap chèche misye avèk balèn, yo chèche misye avèk pwojektè, enben yo pa ka jwenn li, yo pa ka tande ki kote li ye, e pou jiska moman n ap pale la, e li t ap vrèman, vrèman enpòtan, e si majistra Mibalè a li menm li ta fè yon soti, li ta fè yon ti pale, li ta fè, li ta menm e di, pote solidarite l avèk moun ki ap viv nan nivo, ki t ap viv nan nivo Mibalè, men Désir Venès, e pa gen anyen e ki di moun yo, yo menm yo pa tande, yo pa tande, m kapab di majistra Lochard e Laguerre li menm nan nivo komin Mibalè, e jan w mande m, jan w mande m, e se pa sèl mwen menm ki ap chèche e majistra a, enben moun ki ap viv nan nivo Mibalè tou se konsa tou yo ta anvi, yo anvi tande e majistra a menm nan yon, m kapab di pa telefòn nan yon emisyon, e yo pa janm tande majistra e Laguerre li menm ki se majistra komin Mibalè. Bon, sa vle di otorite lokal, alò majistra pa bliye, se li menm ki gen yon djòb administratif e pou administre komin nan, pou planifye komin nan, nan tout sans. Malerezman jodi an, y ap chache Locha Laguerre, yo pa jwenn li, yo pa konn ki kote l ye, pandan bandi li anvayi vil Mibalè e depi byen avan, tout moun te konnen ke majistra Lochard te aranje l nan yon batay de rezistans pou pwoteje Mibalè. Èske kounye a gen de moun ke m tande ki ap pale, ki di èske se pa paske majistra Lochard nan plan pou livre Mibalè a ki koz ke yo pa tande l, se sa ke m tande ki pèmèt ke m ap poze kesyon sa yo. E nou swete ke majistra Lochard vin pote limyè sou kesyon sa pou moun konnen kisa kisa bagay la ye. Brèf, kounye a ann eseye donk gade nou menm. N ap kite n ap kite Mibalè si Blaise pèmèt mwen pou n pase desann e sou wout nasyonal nimewo 1 an, paske nou tou nan Gran Nò, n ap rete nan Gran Nò a, kijan aktivite yo ye soti e Kanaran e pou pase desann? Kijan sitiyasyon an prezante? Kijan sa ye? Kite m di w sou wout nasyonal nimewo 1 an, jan w di l, nou tou nan Gran Nò a, n ap tou rete avèk valiz nou nan rantre nò peyi a. E jan w di l, wout nasyonal nimewo 1 an, Désir Venès, enben, e pou jodi a la, nou kapab di w aktivite yo menm yo sanse ap fèt, sitou Jodi a se vandredi, jodi a se vandredi, gen divès mache yo menm ki fonksyonèl e nan plizyè zòn nan rantre nan peyi a, e mache nan gad ki anba mòn kabrit, mache Tomazo ki nan nivo kafou Tomazo, ebyen gen divès madan sara yo menm ki pran direksyon mache sa yo, divès chofè kamyonèt e san konte chofè moto yo menm ki pran direksyon mache sa yo. Men nou kapab di jiskaprezan dènye limit lan, dènye dimansyon sou wout nasyonal la nimewo 3 a, se sitou anba ren mòn kabrit, se la e moto yo menm yo rive, se la machin yo menm yo rive. Paske jiskaprezan, enben franchi wout nasyonal nimewo 3 a pou pran direksyon e Plato Santral, li poko aksesib. Men nou ta sipoze gade wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo, m kapab di, diferan kanaran nou yo, tankou Kafou Kanaran, Kanaran 2, Kanaran 50, Kanaran 70, Kanaran 90. Zòn sous matla, enben m kapab di w nan perimèt sa yo, aktivite yo menm yo ap eseye fèt. Gen kèk chofè kamyonèt yo menm ki ap chaje la pou kapab pran direksyon Akayè, Kabarè, Titanyen. E konsa tou gen anpil nan yo ki gentan ap retounen chaje kou lapoulòy. Anpil mango mesye ap rantre nan Pòtoprens, lam veritab manyòk ap rantre nan Pòtoprens pou kapab vin revann nan diferan mache ki genyen nan plenn nan, swa mache Seradòt ki nan Bon Repo, mache Maren. Enben, anpil, anpil pwovizyon ap rantre la, ap soti nan nivo Kabarè, e chofè moto yo tou yo menm yo chaje tou avèk machandiz, avèk madan Sara yo ki chita sou tèt machandiz yo ki ap rantre nan Pòtoprens. Se yon fason pou m di w, wout nasyonal nimewo 1 an, an pasan pa Kanaran, e pou kapab pran direksyon wo avèk ba Atibonit peyi a, enben aktivite yo menm yo sanse ap fèt, aktivite yo menm yo sanse ap bouje, nan perimèt sa yo, tankou minibis yo menm ki ap pran direksyon Gonayiv, ki ap pran direksyon Senmak, Lestè, Pon Sonde, e gen kèk kamyonèt tou ki ap pran direksyon Williamson, Lili, zòn Dig, enben, pou jodi a, m kapab di aktivite ale vini sa yo menm, yo sanse ap fèt, moute desann sa yo menm, yo sanse ap fèt pou jodi a la, sou wout nasyonal nimewo 1. Si n gade nan nivo plèn nan toujou, e sou wout nasyonal nimewo 1 an, n ap di w nan nivo Lizon, Latan, zòn Seradòt, enben, genyen aktivite yo menm ki ap eseye fèt ti kras, e pou kapab ale kèk chofè kamyonèt, kèk chofè moto, yo menm ki ap eseye fè va e vyen nan perimèt sa yo, kèk moun a pye sitou nan kèk mache yo menm yo reponn prezan, enben, pou kapab fè aktivite yo nan perimèt sila yo. Si n retounen gade nan nivo rantre nò la, sitou nan nivo Kafou Wout 9, enben m ap di nou tout bagay sanse bèl, divès ti machann yo menm yo deja ap pran dispozisyon nan nivo Kafou Wout 9, e zòn Wout 9 la tou, zòn Mèje, zòn Lèbou, vilaj Larenesans, Kafou Renesans, Kafou Fouji, Kafou Ti Rivye, tout bagay anfòm, Kafou Lanmò, aktivite moute desann nan li menm li ap eseye fèt, divès chofè kamyonèt, divès chofè bis, genyen kèk chofè moto tou ki ap eseye fè va e vyen, men chofè moto ki pote anpil machandiz yo, yo gen redevans pou yo rive nan pòs de peyaj la pou yo kanpe sèk pou yo kapab peye, e de menm tou pou chofè kamyonèt yo depi yo rive nan pòs de peyaj la, yo gen pou yo kanpe sèk pou yo kapab peye tou avèk machandiz ke yo pote. Zòn Tè Nwa, zòn Baryè Fè, zòn Medsen San Fwontyè, zòn Kafou Vensan, Kafou Miya, zòn Sat, zòn Kazo, wi, se de zòn aktivite yo menm yo ap eseye fèt, moute desann yo menm yo ap eseye fèt, kèk chofè kamyonèt yo menm yo reponn prezan. Gen tou, m kapab di, kèk moun yo menm ki ap eseye fè aktivite, e w ap remake la tou, e kèk elèv lekòl yo menm ki ap fè ale vini, k ap fè vire tounen e nan perimèt sa yo la pou jodi a, kidonk wout nasyonal nimewo 1. Sitou nan nivo, m kapab di, Lizon, alò nan nivo, m kapab di, Sat, zòn Kazo, zòn bò Lakouwòn, enben aktivite yo menm yo sanse ap eseye fèt. Si n fon moute, m kapab di, gade anndan komin Site Solèy kòman sa li menm li ye, enben m kapab di w komin Site Solèy aktivite yo tou yo ap eseye fèt, sitou 34 katye ki genyen nan komin Site Solèy yo, enben genyen aktivite ki ap fèt nan yo, 3 B yo, Boston, Bouklin, Belekou e lòt zòn ki genyen nan komin Site Solèy la, ale vini e menm li sanse ap eseye fèt nan espas sila yo. Si n gade nan nivo 3 me, m kapab di la, aktivite yo menm yo ap eseye fèt, e depi w rive nan nivo 3 me devan pak endistriyèl Sonapi a la, w ap jwenn divès ti machann yo menm ki reponn prezan, divès chofè moto ki reponn prezan devan pak endistriyèl la, e w ap jwenn divès chofè kamyonèt tou ki ap chaje swa pou rantre anndan Site Solèy, oudimwens ki ap chaje pou kapab retounen nan nivo plèn nan la, avèk divès moun yo menm ki ap frekante lari a pou jodi a. Gade, m kapab di moun ki ap pran direksyon Mayi Gate, moun ki ap pran direksyon Jeral Batay, moun ki ap pran direksyon Kwadèboukè, enben, w ap kapab frekante espas sa yo pou jodi a, nan nivo, m kapab di 3 me, chofè kamyonèt yo menm yo reponn prezan, e san konte lòt machin yo menm ki ap pase nan perimèt sa yo pou kapab ale avèk ou nan espas sa yo, nan zòn sa yo pou jodi a. N ap tou gade wout de laopò a pou jodi a la, kòman sa li menm li ye, enben, nou kapab di se yon wout de laopò aktivite yo menm yo sanse ap fèt, aktivite yo menm yo sanse ap bouche sou wout de laopò a. Genyen gwo biznis yo yo menm ki louvri, genyen ti biznis yo menm ki louvri, bank komèsyal yo, biwo transfè yo, yo menm yo louvri sou wout de laopò a. E m kapab di la tou, genyen la aktivite, m kapab di transpò a li menm ki sanse ap fèt sou wout de laopò a pou jodi a la, ale vini an, moute desann nan li menm, li pa chome, pa gen chome nan aktivite yo sou wout de laopò a, tout aktivite yo menm yo sanse ap eseye bouje. Rantre anndan site Okay, rantre anndan site Jeremi pou al soti egzakteman nan nivo Dèlma 31, pou al soti egzakteman sou wout prensipal de Dèlma, enben se la tout machin yo menm yo sanse pase, enben m kapab di nou, pou jodi a la, aktivite yo menm ankò yo ap eseye fèt sou zòn sa yo. Nan nivo Dèlma 31, w ap jwenn divès chofè machin, divès chofè moto, kèk ti machann yo menm ki reponn prezan egzakteman nan nivo Dèlma 31 e Dèlma 32, Dèlma 33, la aktivite yo menm yo o randevou. M kapab di genyen la nan nivo Dèlma 33 e devan Televizyon Nasyonal Dayiti, w ap jwenn ti bis yo ki ap chaje pou kapab pran direksyon anba limyè lali, pou kapab pran direksyon santrevil e w ap jwenn tou kèk kamyonèt yo menm ki ap chaje pou kapab pran direksyon swa Aviyasyon, pran direksyon sou pis, pran direksyon Bon Repo devan Televizyon Nasyonal Dayiti e san konte gwo bis jòn yo, yo menm ki ap pran direksyon Bon Repo. E si w ap moute sou Gwo Dèlma a, w ap panche sou zòn Dèlma 32, ou kapab jwenn kèk kamyonèt yo menm ki ap chaje pou kapab moute sou Gwo Dèlma a. E nan nivo Dèlma 32 tou, aktivite yo menm yo sanse ap fèt, kèk chofè moto e ti machann yo menm ki reponn prezan nan nivo mache 32 a la, pou kapab fè aktivite yo, fè yo nan espas sila. Dèlma 34, Dèlma 36, Dèlma 38, Dèlma 40, Dèlma 42, Dèlma, m kapab di 60, Dèlma 75, Kafou Dèlma 83, zòn Piblè, aktivite yo menm yo ap eseye fèt Dèlma 91, Dèlma 95, anndan zòn Kafou Lektò, zòn Jakèt Oto, Jakèt Ibil, aktivite yo menm yo ap eseye fèt. E gade tou Kafou Lektò, zòn mache Kokoye, enben aktivite yo la tou ankò yo ap eseye fèt. Wout de Frè, zòn bò akademi polis la, nou kapab mansyone sa, nou kapab mansyone sa, aktivite yo menm yo ap eseye fèt, kèk elèv lekòl yo menm yo nan lari a, gen kèk machann tou, kèk machann yo menm ki reponn prezan egzakteman nan lari a, pou kapab fè aktivite yo. Men si nou rantre anndan vant Petyonvil, pou nou kapab di kòman sa li menm li ye, enben pou jodi a la, aktivite yo ankò yon fwa yo pa chome, genyen biznis yo ki fonksyonèl, sitou gwo biznis yo, genyen ti biznis yo tou ki fonksyonèl nan mitan Petyonvil, e m kapab di biwo transfè yo, yo menm yo louvri, bank komèsyal yo, yo menm yo louvri nan sant vil Petyonvil, e si n gade ri Gaba, ri Oje, ri Vilat, ri Metelis, ri Jefwa, m kapab di ri Panamerikèn, enben nan nivo Petyonvil, tout aktivite yo menm yo ap eseye fèt nan zòn sa yo, moute desann yo menm yo ap eseye fèt nan perimèt sa yo, ou menm ki ap frekante sant vil Petyonvil, p ap gen twòp obstak, p ap gen twòp pwoblèm pou ta frekante l, paske genyen ale vini an, moute desann nan li menm ki ap fèt nan sant vil Petyonvil pou moman n ape pale la. Désir Venès, Blaise Peterson. Èske Dèlma 30, Claude Antoine, Dèlma 19, Dèlma 17, bon m di 19, 17, Dèlma 30, keswa, byen ke selon Lionel Lazarre te fè konnen ke lapolis debleye yon ansanm de espas, patati patata, anpil koze, men èske zòn sa yo Claude Antoine, èske gen moun ki retounen nan zòn sa yo, ou di mwen èske e te toujou gen kèk grenn moun ki rete ou pa, kòman sa ye frè m, paske ou konnen Lazarre m pap ba w manti se yon jèn gason vrèman ki gen anpil avni devan l men malerezman e bon misye oblije pral fini lèd pa rapò avèk jodi an sitiyasyon an ki fè Lazarre tounen yon veritab, anpil moun twouve Lazarre se yon veritab nèg k ap pale de bagay ki pa menm reyèl, m pa vle di bagay la klè men vrèman gen moun ki pa kwè ankò nan pawòl Lionel Lazarre e m panse près lan tou vrèman E pede fè Laza pede pale pou nenpòt ti bagay la, li vin fè Laza vin parèt nyè, raz, paske sa l di yo avèk reyalite a, se de bagay kontrè. E kòman w wè, kòman w wè bagay la, e zòn sa yo ye Claude Antoine? Mon frè, ou pale m de Dèlma 17, ou pale m de Dèlma 19, Dèlma 30, Dèlma 21 ki fas pou fas, e nou kapab toujou mansyone sa, nou kapab toujou di sa pou ou, E wè espas sa yo, menm yon chofè moto pa rantre tèt li ladan l. Menm yon chofè moto pa frekante swa Dèlma 17, swa Dèlma 19, swa Dèlma 30. Menm yon chofè moto, se yon fason pou m di w, e pa gen moun, pa gen moun ki rete nan zòn sa yo ki ap viv, e vwa pou ta gen moun ki ta fè dilijans, ki ta gen nan tèt yo, nan plan yo, pou kapab retounen, pou kapab retounen nan perimèt sa, paske Blaise Peterson anndan Dèlma 30 ou wè la, se vre, e pandan jou sa yo pa vrèman genyen e presyon, pa genyen detonasyon ki ap fèt nan Dèlma 30, men toujou genyen e eskòmòtè yo menm ki toujou anndan Dèlma 30. Toujou genyen e eskòmòtè yo menm ki toujou anndan Dèlma 30, e jan w mande m, e pa gen moun ki ap fonksyone swa nan Dèlma 17, swa nan Dèlma 19, swa nan Dèlma 30, e pa gen moun tou ki fè tantativ pou yo retounen nan perimèt sa yo, paske se de zòn yo menm ki toujou rete frajil, ki toujou rete sansib, ki toujou rete difisil, enben, moun yo menm ki t ap viv nan espas sa yo, nan zòn sa yo, yo menm yo ap pran prekosyon, yo ap fè prekosyon la, e poko gen moun ki retounen nan perimèt sa yo, se vre. Lapolis pa, m kapab di avèk pòt pawòl an aprè li, e Lionel Lazarre li menm ki fè kwè ke e lapolis li menm li rive debleye divès aks, swa nan nivo Dèlma 17, nan nivo Dèlma 19, Dèlma 30, e menm pran direksyon Nazon. Ebyen, jiskaprezan, m kapab di w Blaise Peterson, pa gen moun, pa gen moun yo menm e ki retounen nan perimèt sa yo. Okontrè, se nan zòn yo menm, e lè w pase, ou di mwens lè w parèt egzakteman nan nivo Dèlma 31, ou voye je w, e se zòn ki blanch. Se zòn ki blanch kou koton, e si nan tan avan ou te konn wè konn gen kèk grenn moun yo menm ki ap pase e anba nan nivo Kafou Awopò a pye, kèk grenn moun a pye, enben pou moman sa yo pa gen moun ki frekante anba sa ditou, ditou, ditou. Pa gen moun ki frekante anba nan nivo Kafou Awopò, anba nan nivo Dèlma 17, zòn bò Ona, zòn m kapab di e anndan 19, pa gen moun ki frekante perimèt sa yo pou jis ka moman n ape pale la. E si m fon rive nan sant vil menm pou m di byen, lè m ap gade pa rapò avèk Champ de Mars, e ri Kapwa, Kamo, zòn avni Christophe, zòn sa yo, se de zòn ki toujou rete kòm de zòn izole, abandone. Evidaman, e si w fon desann nan centre ville, e jan w di a Blaise Peterson, e centre ville, ri Kapwa, ri Kamo, e avni la République, e nou kapab di tou, e ri Kapwa, e jan nou di a, ri Monseigneur Guillou, Enben, jiskaprezan, jiskaprezan Blaise Peterson, zòn sa yo, yo menm, yo poko frekantab, pa gen machin ki frekante zòn sa yo, e pa genyen ti machann ki frekante zòn sa yo, pa genyen chofè moto ki frekante zòn sa yo, pou jiska moman n ap pale la, paske se de zòn yo menm ki toujou rete sansib, se de zòn yo menm ki toujou rete izole, enben, jiskaprezan, pa gen moun yo menm ki frekante e perimèt centre ville la. Kèk ra moun yo menm ki soti e nan zòn Gérald Bataille ki ap travèse nan zòn Kafou, e men moun sa yo menm se a pye yo travèse centre ville. Pa gen machin ki travèse l, yo menm yo travèse l a pye, moun ki pi riske yo, yo travèse centre ville la a pye pou kapab al pran machin, pou kapab desann nan zòn Kafou, nan zòn Fontamara, enben, nan perimèt sa yo. Men an tèm daktivite ki konn bèl nan nivo Champ de Mars, e tankou moman sa yo lè w parèt sou Champ de Mars, se yon veritab wololoy, elèv lekòl, moun ki ap fè diskisyon, moun ki ap pale politik, moun ki ap pale foutbòl, enben, se yon Champ de Mars li menm ki mouri nèt, nèt, nèt an tèm daktivite sa yo. Désir Marconnet sou kesyon Claude Antoine. Trè byen, nou dwe ale route de l'aéroport pou n al gade kote 2 responsab nan lapolis yo te pratikman pèdi lavi yo. Èske nou ta ka di ke lapolis pran dispozitif nan espas sa a ki pèmèt ke lavi reprann? N ap tou pran wout ayewopò a pou n ale bout kafou ayewopò, 2 kafou ayewopò pou n al gade sou Dèlma, wo ak ba Dèlma, ki jan sitiyasyon an ye, Claude Naider? Men wi, route de l'aéroport, m kapab di w, e Désir Venès, aktivite yo menm yo sanse ap bouje. E sou wout de l'aéroport, aktivite yo menm yo sanse ap bouje, jan nou te di l, e genyen la aktivite e transpò a e ki ap eseye fèt, genyen la aktivite komèsyal la tou e ki ap eseye fèt, men yon Pòtoprens, mesye, e ki anba lapli la, depi maten, depi maten. Alò se tout peyi a prèske wi, paske Latibonit gen lapli k ap tonbe ladan l tou. Wè, e Pòtoprens la li menm, la, lapli a li menm ki ap bay anpil, anpil pwoblèm, men malgre tou, e moun yo menm ki nan lari a, sitou sou wout de l'aéroport a, men se yonn nan bagay moun yo pè anpil. Yo pè anpil e kapab toujou gen detonasyon ki ap fèt, wè moun yo nan lari, men depi se lapli Désir Venès, m pap ba w manti, e moun yo ap chèche yon kote yo antre tèt. Yo ap chèche yon kote yo antre tèt yo. Men jan w di m, jan w mande m, wout de l'aéroport a, aktivite yo menm yo ap eseye fèt pou soti sou wout Dèlma al parèt nan nivo Dèlma 31. Se menm konsta, aktivite yo menm yo ap fèt e bò kote kèk chofè kamyonèt, kèk chofè bis yo menm ki ap fè va e vyen. E nou kapab di tou, wout prensipal de Dèlma a, w ap jwenn aktivite divès ti machann, divès chofè moto, divès, m kapab di elèv lekòl tou, wi, yo reponn prezan la, sitou e anpil nan yo nan peryòd degzamen, men w ap jwenn elèv lekòl yo menm. Jonel Antoine. Yo ap jwenn bis, bis transpò eskolè Dignité yo ki ap fè ale vini, ki ap fè va e vyen nan kèk aks pou kapab ede yo ale pi rapid swa lakay yo oudimwens ale lekòl. N ap konprann sa paske konnen kominikasyon vin pa difisil pa rapò avèk sa. Mwen avanse, Claude. Claude, ou la? Avèk, wi, Li vrèman difisil e bon, sa se rive nan, sa se rive nan vrèman nan fen emisyon an Désir. Wi, wi. Men kominikasyon vrèman ap, vrèman, vrèman. Kominikasyon ap goumen avèk Claude Nader, nou kab rive konprann sa. Moun ki nan rejyon metwopolitèn nan, sitiyasyon pa twò bon pou yo nan sa ki gen pou wè avèk kesyon kominikasyon Blaise Peterson. Wi, men lapli a k ap tonbe a, genlè se pa sèlman sou rejyon metwopolitèn nan jodi an, genlè gen anpil lòt kote ankò lapli ap tonbe. Paske, ann ta di, èske se yon move tan k ap frape plizyè kote la an menm tan? Bon, antouka, n ap eseye. Alò, se Chrisnette Saint Georges ki gen responsablite sa pou IHM e ki ta kab pote, ki ta kab pote detay sa yo. Bon wi, mwen avè w pa gen detay sa yo sou sa. Bon antouka Désir, m panse jan nou di a mon frè, nou sanse rive nan bout emisyon an. Li rete pou nou di mèsi avèk Claude Nader Antoine, mèsi avèk chak grenn zanmi k t ap gade epi tande emisyon sa. Ankò n ap di ke vil Mirebalais, definitivman, li sou kontwòl bandi ame yo, se yo k ap kontwole l. Leta abandone vil Mirebalais, Leta pa prezan e Leta moutre aklè ke li pa gen okenn volonte pou kapab rezoud sa gen la kòm sitiyasyon ensekirite. E sou KPT an, vin gen sou KPT a, epi sou Ramon Normil, mete avèk Garry Conille premye tan, Fils-Aimé ki la kounye a, vin gen plis teritwa pèdi e bandi yo vin pi pwisan anndan peyi a. Mèsi Désir, mèsi Claude, n ap kwaze mesye. Mèsi Blaise, mèsi tout moun, rete fidèl ak nou, n a kwaze yon lòt moman.